kana n ap vann la a? N ap vann la a, kòm moun ki entelektyèl, ki sou ban, k ap aprann diplomasi. Men Ariel la pa gen anyen nan tèt li pou l vann vrèman, pou l enfliyanse yon moun. Nou te pi mal nan zòn nan. Jodi a n ap woule Mercedes. Kijan pou n pa voye yo nan gang? Pandansetan nou pa janm pale yon jou de travay. Nou pa janm kanpe yon jou pou n ap di jan lavi a, lè w ap travay jan l di, jan leve bonè fè mal. Nou pa konn kanpe pou n ap pwomote sa. N ap moutre liks, bèl rad sou nou, n ap kanpe bèl kote, n ap woule bèl machin. Fò jenès la fè tout mwayen posib pou l mete tèt li nan konpetisyon avè nou. Nou pa janm di yon jou kote nou travay di. Nou pa janm di yon jou kote nou vle fè yon bagay nan lavi, menm lè lavi pa bon nou pap fè nenpòt bagay. Se pouse ti jèn yo al tapote, pouse yo al vòlè. E si nou wè Ayiti kraze, nou fè pati nan eta Ayiti jodi a, ki nan TikTok kap fè kaka tout lasent jounen. Bann chen, bann sanwont, bann sanpidè. Anvan moun ouvè dyòl yo, yo pale nou ta manje l. Nou ta manje l, nou ta manje l. Moun gen lalwa de pale, ou ka di sa w vle. Depi w pap menase lavi moun ou ka pale. M pap pran 500 dola m pou m voye kado bay epav. On moun ka gen. Kòmsi, men Mariana n ap vann la a? N ap vann la a, kòm moun ki entelektyèl, ki sou ban, k ap aprann diplomasi. Men Ariel la pa gen anyen nan tèt li pou l vann vrèman, pou l enfliyanse yon moun. Kòmsi nan nivo m ye, nan nivo pitit mwen, non. Paske sa Hey! Bon, men ni frenk. Ou pa oblije ri non cheri, sa k fè w ri la? Pwogram pitit mwen ap gade nan televizyon pèsonalize ke m mete nan chèn pèsonalize l. Ariel la poko janm konnen ki kontni sa yo non. Paske mwen menm sa m vle di w, m vle di w ke sa nou resevwa selon sa nou genyen. Sa vle di gen anpil moun ki sou TikTok la la a, ki jis pase paske gon evènman. Men TikTok pa ka ofri yo anyen an tèm de bagaj entelektyèl. Mwen voye on de twa kado pou Ariana, pa rapò avèk zanmi m ki t ap ede Ariana, m pa vle site non l, e si l anba live la l ap konnen kiyès k ap pale la, l ap wè ke mwen fè l jis pou li. Men mwen menm pèsonèlman an swa, sa n ap regle sou TikTok la la, li pa gen anyen kòm pwofi vrèman e yo p ap janm pran nou oserye paske moun nou voye anlè yo, se pa yo nou ta dwe voye anlè. Ann pran egzanp le cas de Ariana avèk lòt ti dam ki t ale an Frans lan. Si n ap chèche enfliyan de 2 moun sa yo, kiyès nou t ap pran pou enfliyan? Men fò nou admèt tou ke konkou Ariana, se konkou, li gen popilarite a, se vre. Gras a, avèk enfliyansè tiktokè yo la, ki, li gen Game nan, son kote l t ale a se jis on game li te ye. Se pa t yon bagay ki te edikatif. Fò nou admèt sa tou. Mesye a pran egzanp lan, fò nou mete tout bagay nan plas yo. Li di w ke TikTok lan la, pa gen anyen vrèman ki edikatif ladan l. Li pa genyen vre. Se moute la n ap pale, se lè nou ap fè echanj tankou jan nou moute sou fanm Lazil lan la, Wozo ban mwen sa m pa t konnen, Mwen bay Wozo, m pran nan men yon lòt, nou pataje ide, chak moun nou kreye pwòp konesans nou. Men si se konsa nou chita al gade moun k ap gouye, moun k ap fè bri sou TikTok lan, li pa gen okenn anyen ki edike moun ladann la vrèman. Sa mesye a di an, li byen di l. Men poukisa li pran egzanp lan sou pitit li a, nan tout sa l di yo se mo pitit la ki deranje. E pandan se tan ou moute w ap fè bri, w ap fè bri, w ap fè bri, ou wrong. Mwen di ke mwen konprann panèl la, m renmen panèl la, mwen kòmsi mwen santi sa n vle degaje sou panèl la, mwen fon pase m di ban m antre. Mwen te kòmanse pou m di sa konsa. Mwen t al patisipe nan kad yon pwojè pou fè yon espesyalizasyon pou nan tèm medya, pou n kapab wè kòman n kapab kòmsi transvèse bagay yo an Ayiti, paske mwen menm tou mwen gen medya. Epi lè m rive, mwen wè yo fon, premye sa yo prezante nou se TikTok, paske se la li pran orijin. Sa vle di an Chin m t ale, se la l pran orijin. Yo fè tout matyè detid la sou TikTok. Lè sa l potko ni vann pou Amerika, li potko nan nivo sa. So, mwen wè ke yo mete TikTok la, yo fè yon etid, yon demografi ekonomik, kote y ap prezante yon gwoup de moun, e ke mwen menm kòm Ayisyen, mwen pa wè Ayiti ladan l. Mwen santi m estomake paske mwen menm m ap vwayaje depi dig dè tan, m pa janm gon paspò. Se yon palmis ki nan paspò m pou rezon pèsonèl mwen. Depi 15 an m ap vwayaje. Donk mwen gen rezon pa m. Tout sa m ap fè, fò m wè Ayiti ladan l. Depi l pa ladan l, m ap pase m yon pil drapo, mwen santi pa m nan pa la, m pa vle gade l ankò. M p ap met pye m kote. Kòmsi m se yon moun ki, m se yon moun, se yon konsa m ye. M se yon Ayisyen nan nanm mwen. Donk, lè m wè m pa wè Ayisyen nan etid demografik ekonomik lan sou TikTok, alòske m wè Ayiti tèlman, Ayisyen tèlman enfliyanse sou rezo a, mwen di yo ke sa k pase, èske pa genyen Karayibeyen yo nan li bagay sa yo? Yo di wi, okontrè, yo mete Matinikè, etsetera. So, lè m ap kontinye, m ap fè, kòmsi m ap analize kontni moun yo mete an tèm denfliyansè yo, epi m ap gade m wè sou ki baz, jan madam nan te di a, yo chwazi yo, mwen wè se an tèm de revni. Epi yo di, mwen di ke èske gen de Ayisyen ki pa, èske gen Ayisyen ki rantre menm jan ak moun sa yo, oubyen Ayisyen poko rive nan nivo revni enfliyansè sa yo TikTok? Yo di gen Ayisyen ki rive plis ke sa. Mwen di men ki, m pèdi. E lè y ap vin fè m konfidans, yo di m ke moun sa yo ki Ayisyen an, yo konn menm rantre an kontak avè yo, bagay m pa t vle di w non. Yo konn menm rantre an kontak avèk yo pou yo konnen kijan yo kapab omwen peze yo pou yo mete yo nan labalans pou yo fè plis pwa, plis pwofi. Men m konprann moun sa yo pa konprann yon mo anglè oubyen yon mo nan tèm kòmsi langaj entènasyonalize a pou yo kapab omwen fè deba avèk yo, rantre yo nan sèk la. Sa vle di se de moun ki pa menm konprann yon fraz anglè. K ap viv Amerika sitou. Y ap translate. Sa vle di, gen de bagay m pa t di w. Y ap translate. Gen de bagay m pa t di w. Ou vin fè m di w yo la. Sa vle di gen anpil sa w wè. Se kòmsi n ap vann. Gen de moun n ap vann la. M ap gade, m ap gade, m soti ann Almay. M ap gade yon enfliyansè. Mwen wè se yon bagay ki nètman diferan avèk. Ban m di nou yon bagay. Moun nan gen dwa pa chwazi pran egzanp sou yon lòt moun. Sa ki deranje a, se paske li pran egzanp la sou Marco talè. Non, sa pa egzanp. Li pran sou pitit li, sa k pase si l di sa? Marco m ka pale? Marco m ka pale? Mezanmi, mezanmi. Marco, wè m rayi lè moun sa ap fè bagay sa imen. Yeah men, nèg la ap byen pale. Se pa paske l mete pitit li a. Sèl pitit li a l mete. Tande, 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 tande. Sa ki deranje Marco a, se pitit la. Dat misye ap pale. Tande, dat misye ap pale la pou se sèl pitit la ki deranje Marco konsa. Mesye ann serye, ann serye. Dat misye ap pale byen la pou se koze pitit la. Sa w tande m di a, èske li lye avèk sa moun sa yo ap di a? Non, tande. Èske, Marco, èske moun ka pale? Wè la kounya Marco èske w ka pale? Wè m pa vle mete w sou mute, fò w bay moun pale tou. Ban m fè yon ti pale cheri. Marco, ban m di w yon bagay. Moun nan gen dwa pale, l pale selon sa l viv. Ok, sa l konprann. Men si se pitit li l ka pran kòm egzanp de Ariana, pa gen pwoblèm non. Pandansetan n ap pale a, pandansetan n ap pale a, Ariana pa pi kòrèk ke tifi, ke lòt ti dam ki t al an Frans lan non. Kot sa nou pa ka di a? Ki lòt bagay w ap pale la mwen menm? Tande sa m ap di a, fò w te mande m kisa m te vle di. Paske nou menm depi nou ap tande yon moun nou vle tout sa nou renmen se li pou moun nan di. Ou pa dwe demanti moun sa tou, sa ne se fait pas. Ça ne se fait pas. Moun nan k ap eksplike bagay la, oh, oh moun nan ete pi sèlman. Ariana jis genyen yon popilarite. Li pa sesi, li pa sela, li pa se lòt bò. Mwen m pa janm koute moun pèsonn non pou monte tèt ou. Oh oh, moun nan ap vin pwopoze li menm ki pi konnen li ki mèt mete nou sou mute kite Marco fin defoule l aprè sa pou nou ka pale. Moun nan pwopoze li menm ki entèlektyèl pase tout moun, oh wi, li t al nan sesi se lòt bò, m annik poze moun nan kesyon, mwen di konsa ki kontèks reyinyon an te ye nan an Chin nan pou jiskaske moun nan ale, li dechifre l dechifre enfliyansè sesi sela, mwen di m pa konprann, nou pa dakò paske m pa konprann. Men Marco pa gen dwa demanti l tou paske l pale de pitit li, èske w konn pitit li a? Marco li kòmantè yo anba Marco. Tande, si yon reyinyon fèt, mwen mande w, mwen mande w, mwen di w konsa, sa pa ka fèt. Marco ban m yon break, ban m yon break. Si yon reyinyon fèt, nan ki kontèks reyinyon sa te fèt, ki enterè peyi a te genyen l te trase reyinyon sa? Sa son bagay mal mete. Marco yo pale w de TikTok, yo pale w de TikTok. Marco, ban m yon moso Marco. Fanm la li di w m pa di anyen. Eh, ban m yon moso. M bezwen di yon mo, m moun reponn. M ap mande mosyon lontan. M pa pral fè bri menm jan avèk Marco. M pa gen venn pou sa, m pa gen enèji pou sa. Lè nou vle n ap ban m mosyon. M ap ba ou l cheri. Next. M ap ba ou l bebe. Ban m di nou yon bagay. Marco, mesye a di anpil bagay la. pou di mesye a konsa li pa di anyen. Sa anpil moun pa konprann, e yo pa vle w pale de sa w viv, de sa m wè, e de sa m konprann. Chak moun gen konprann pa yo. Wi nèg la ka konpare pitit li paske l santi pitit li Live la tèlman dous, yon fatra m bezwen al jete la m poko ka Pitit li a gen dwa. Hey, how you doing, sir? Who's most in charge? Oh, this guy. Give me one moment, okay? Ok, ou mèt pale, Sony. Sony, ou mèt pale. Bon, mezanmi, m ap di nou yon bagay. Lè m ap gade byen, ou wè tout tole sa k ap fèt la la pou afè game kado a. Se nou menm pèp ayisyen ankò ki koz. Poukisa? Ou wè lè w gen yon timoun, pandan n piti, pou rale zòrèy li lè l te manyen yon degouden anba, anba na, anba nap ou mòd granmoun lontan yo, anba tapi w. Ou pa t kenbe l, ou boure dwèt li anba yon dife. Li fè sa demen si Dye vle. Ou kontinye ap di pitit mwen sa pa anyen se kòb manman w. Apre demen w te mare ti kabrit ou a, ti poul ou a ki t ap bay nan lari al pran li vann li a vwazin nan lè w di a se poul manman w. E pa sa nou te konn fè Sony. Demen si Dye vle pran. Lè m te konn pran poul yo, kou yo pati m gentan touye yon poul. Koute wi, koute wi. Non sa son lòt bagay diferan. Ban m di w. Epi lè l pran kabrit ou a san w pa konnen l al vann li. Ou di non sa e kabrit papa w. Demen si Dye vle lè l travèse lari a ou pa gen kabrit ankò l al pran bèf on moun se ou k koz. M ap di nou yon bagay mezanmi. Nèg sa yo la depi 2021. Y ap fè lapli e lebotan sou TikTok. Y ap ranmase kado. Y ap ranmase kado. Men pandan se tan ou menm w ap voye kado ba yo konsa a, pran yon kat kredi w la jounen jodi a. Chak moun ki la, tann y ap jwe, pran yon kat kredi w. Miss Toussaint. Rechaje 500 dola voye sou yo. Epi, lè mwa kat kredi a rive ou pral peye l. Fè yon chita refleksyon, poukisa m pral peye kat kredi sa? Èske se machin nan m te peye oubyen m pral repeye machin nan ankò? Di, èske kisa m te fè ak kat kredi sa? Èske se gaz m te met nan machin nan avè l m al travay, m gen yon revni k ap antre nan kat, nan travay la? Non, se yon bagay ou bay, yon kòb ou bay, ou pa gen anyen w ap jwenn an retou. Mezanmi, m ap di nou yon bagay. Nou wè fason Stanley al reponn DJ Kenay la? M twouve Stanley, kòm pèp ayisyen, depi moun nan ka pwenti dyòl li, li mete yon vye filtè dyòl wouj, l ap pwenti dyòl li, di vye mo fransè tèt anba, fèmen de je l, pale de lanmou, li se moun ki pi edike a. Mesye, tonnè kraze m mesye, mwen chak yon moun ayisyen pale de edikasyon avè m, m santi gade m ta boure yon pye andan w, eskize m wi mezanmi. M ta boure yon pye andan w. Paske ayisyen pa konn sa k rele edikasyon an. Ayisyen pa konn sa k rele edikasyon an. Tèlman nou tèt anba. Lòtrejou yo fè yon foto Stanley la, o Stanley a m pa konn non l ki t al nan yon match. Ki gen koulè, ki gen koulè, m pa konn ki koulè l te ye, yon vye djòl, nèg la, yow, blòdè a tèlman parèt sal, li parèt, gade l parèt mal. Nou menm ankò nou moute sou TikTok la. Men mis la sou, yo mete sou mute li retounen ouvè telefòn li ankò. Fanm la di l te la gon bri li pa fèmen li pa mete sou mute non. Ya. Banm di nou yon bagay. Li di non, on pakèt moun ap di non, oh nap jijel pou koulèl, ayisyen rasis, sesi sela. Kiyès DJ Kenay ye? On nèg ki pale kreyòl menm jan avèw. On nèg ki ayisyen menm jan avèw. Li moute non, ayisyen toujou ap atche figi moun pou koulè, sesi sela. Ki, mandel, kisa DJ Kenay gen avèw? Non paske yo di pa voye kado. Mande lòt tiktokè ki tal pale a, kisa DJ Kenay gen avèw? Non, paske yo di pa voye kado. A se sak fèl pa bagay la? Li di w, mwen menm, menm jan avèk plizyè lòt ankò, p ap rechaje, p ap pran kat kredi yo prete mwen, pou m regle bagay serye, bagay pèsonèl mwen, pou m regle bagay fanmi m, pou m pran bay yon nèg ki chita 24 hours pou l ap pran kado nan men moun. M ka konprann yon moun moute sou TikTok ou gen yon pwoblèm, mwen ede w. Mwen pa prann pou m voye kado bay yon moun ki chita 24 èdtan la ap resevwa. Di misye, fè 2 jou ap voye kado sou yon moun pou wè si l ap dakò. Di misye, gen yon moun malad la, annou ede chak jou pou wè si l ap dakò. Paske li menm li konn sa yo fè a lajan. Men ou menm ki si tèlman, ou tande sa l di aprè bagay la fin pase a, li menm avè Bouske, lòt kò gang parèy li an, konn sa l di? M tande yap pale de iPhone 17. Yon iPhone 17 se nan fwa 2 nou achte sa wi. A ki kòb? A kòb moun sòt, moun tèt anba ki pa konn jan yo itilize lajan, ki pa konn. Ou pa nan kominote ayisyen an, nou gen plis pòv pami nou. Nou gen plis moun ki pa gen lajan pami nou. Ou konn poukisa? Paske nou pa konn kòman yo itilize lajan. Moun nan pran 1000 dola l gate l, li pa bezwen konnen demen si l ap ka fè 1000 dola ankò, li just gate l. Men lòt nasyon yo, an pran egzanp jwif la, lè jwif la gate 1000 dola, fò l konnen apre 1000 dola sa l ka fè 5000 dola. Apre sa, ban m yon mosyon apre sa. Fò l konnen l ka fè 5000 dola. Men nou menm, dè ke nou se yon pèp ki foulay, nou se yon pèp ki renmen fè wè, pou yo ka di sa li. Tony, Tony, talè, m ap fik fèmen kamera w la, y ap bay live la restriksyon pou poutèt zam nan k parèt ladan l lan. Gade, poutèt yo di konsa, pou yo ka di, a, entèl te jwe pou Stanley wi, entèl te gwo jwè Stanley wi. Pou yo ka di, ah, m se fanatik Josma wi, m se fanatik entèl. Yo kouri pran kòb la al gaspiye l. Epi lajan pa gate konsa. Pran kòb sa, mete l yon kote. Menm jan Stanley konsa pou l fè avè l la. Ou menm tou mete l yon kote. Fè yon bagay. Pandan w pral chaje 100 dola pa Stanley pa jou pou voye ba li. Met 100 dola sa pandan 12 mwa pou wè lè l rive nan 12 mwa 31 desanm, al sou kont ou, mete l yon kote ou pa wè l. Al sou kont ou, gade pou wè konbyen kòb li fè. Epi di w ap rezoud yon pwoblèm avè l pou wè si pwoblèm nan p ap rezoud. Pran voye ba li li menm, l ap rezoud tout pwoblèm li. Pandan ou menm machin pa w la pa ka peye. M ap tande yon kokenji ki t ap di yon bagay. Li di konsa mwen menm m pa t vin isi pou m pase mizè menm jan avè nou. Pou m al travay nan netwaye tab menm jan avè w pou 12 dola, pou 9 dola, pou 20 dola. Ah pou m soti la m al pase mizè nan lè yo bat Amazon menm jan avè w, konsa ankò Kendji ap di nou tande l nou sòt nou kokorat, m di mwen menm tout moun k ap voye kòb bay nèg sa yo mwen m pran si m asime reskonsablite m, tout moun k ap voye kòb bay nèg sa yo se vòlè. Paske w pa ka di m ou sot nan yon peyi ki si pòv pase sa. Ou wè kisa lajan ka fè, lè w ap pase jounen, ou gen 39 an, ou gen 35 an, ou gen 25 an, manman w pa ka ba w 100 dola, li pa ka ba w 50 dola, e manman ka ba w 50 dola, e manman ka ba w 20 dola. Di manman ke w nan pozisyon pou fè l la, jere l yon fason. Paske a w ap gen plizyè pitit, w ap gen timoun k ap leve nan fanmi w. Kòb sa yo nan zòn ou te soti a pandan w pati a, te gen yon moun ou te leve avè l ki pi pòv nan zòn nan ki pa t ka manje yon vyann, ki t ap fè bwa chabon pou l viv. Yon moun ki malad ki pa janm ka al lopital k ap santi nan zòn lakay ou a, rele l yon bon jou, fè yon paran w fè yon pil manje, fè yo manje, fè yo manje yon bon manje yon jou. Nou menm nou tèlman sòt, nou tèlman renmen fè wè, se moun ki genyen deja nou ede. Pou yo ka di nou se bon moun, pou yo ka lonmen non nou nan live. Se moun ki genyen deja nou ede. Stanley vin la, li jwenn opòtinite li rive Ozetazini. Li gen pil kòb sou kanè l. Men dèske pou yo ka di nou se fanatik Stanley, n ap joure pou li. Nou voye kado ba li. Se nou menm ki gade l ki fè l visye konsa. DJ Kenal pa di anyen, DJ Kenal pa gen anyen avè l. Li di w jan moun yo ap fè l la, e l byen presize. Li di w m ta bezwen, m ta pito al devan yon legliz. M bay li a yon moun k ap mande ki pa gen de pye de ponyèt. Ou konprann wi? Nèg sa yo gen de pye de ponyèt. Ou pa wè nèg yo tèlman wè bagay la bon nou sòt. Ou pa wè sa ankò Kendji fè? L ale l rasanble yon pil jèn gason, jenn fanm, masisi, madivin fèmen anndan yon kay. Li ap bolòt, ou pa konn jèn gason an, ou pa konn masisi a, ou pa konn madivin nan. Sa di kounya la, yo vin pran bagay la, yo vin pran bagay la pou yon pri mondyal. Yo vin pran pou yon pri mondyal. Kounya lè nèg sa yo soti yo menm kisa y ap fè? Yo pral yo ap achte yon mikwo, y ap achte yon kas met nan zòrèy yo, epi y ap rele bòs yo, epi tapote. Di m a ki diplòm nèg sa ap soti nan men yo? Ou pral voye kado a. Di m ki diplòm? Di m kisa w atire nan show Uncle Kendji a? Apre sa, ba m moso Sony, apre sa. Yeah, di m ki leson ou pran nan show Uncle Kendji a? Di m kisa Stanley depi live, kenpòt moun ki la ki renmen sa Stanley, Josma, lòt nèg yo ap fè a. Di m kisa depi y ap fè, moute la di m kisa w aprann de Stanley. Di m kisa w aprann de Stanley depi lè live la ou renmen tankou sa w ap voye kado pou ou pa ka kenbe l pou ou nèt non bebe fò ba yon lòt moun pale. Sony ba m yon ti moso Sony. Tande. Talè a nan live talè a mesye a mesye a ki te la. So gen moun ki anba live la, yo vin la, yo vin aprann, yo vin sòti avèk yon bagay, lè an deba. Men m pa t twò renmen entèvansyon e zanmi an te fè a, li te di nèg la li te teste kapasite misye. Men nou te nou bliye nou, lè se yon deba li ye, se yon òganizasyon, se deba, se yon diskisyon ki òganize. M ap prete plas anlè a wi, Sony wa moute ankò cheri. Genlè gen moun ki bezwen di de mo. Eh, eh, kite Sony, kite Sony, pran lòt moun. Pran 2 minit. Fent, fent okipe, met fent, ok. So, se òganizasyon, deba, kote gen diskisyon òganize, chak moun ka vini opinyon yo. Men ou menm, moun nan ka vini yon tèz, ou ka vini avèk yon ti tèz, jiskaske nou sòti avèk yon sentèz. Kisa l ye? Lè misye pale, kote... Ok. Libra. Sony e moun mwen. Miss Toussaint, Sony e moun mwen. Lè misye pale. Depi l pa abòne avè m, li pa moun mwen, mwen menm m ap mete l atè. Lè misye pale, lè misye pale, li t ap pale de lang. M pa kwè lengwistik ta sipoze yon baryè pou yon Ayisyen, anglè, sitou anglè. Men nou pa poze kesyon sa, nou plis wè kote l di pitit li, kote l di Ariana, men lè sa nou poze kesyon. Men nou menm Ayisyen, antanke Ayisyen, whatever kote n ale a, nou ta sipoze ede lang nou genyen k ofisyèl. Si yon tiktokè, yo sa yo rele enfliyansè a, li pa ka eksprime l lan lang, lan de lang sa yo, oubyen kreyòl oubyen fransè, la ou ka vin kesyone tiktokè sa sou kapasite l. Menm si sa, malgre sa ou pa ka kesyone yon moun sou kapasite paske l pa pale yon lang. Ou konprann? Men, mwen nou plis fokis sou sa mesye a t ap di a. Men pou sa Stanley t ap pale a, Sony t ap pale de, m pa kwè Sony, donk t ap pale de koulè, lè Stanley di koulè. Sa, M te fè diferans lan pou nou deja, sa pa e pa rasis. Rasis lè ou gen menm ras avèk yon moun, sitou Ayiti lè yon moun ap pale li favorize yon moun sou koulè l, men m pa kwè sa rasis, sa rele koloris. Koloris la ou jwenn li anndan rasis. Rasis la, koloris la se lè ou favorize yon moun pou koulè l oubyen se yon moun ki gen yon koulè pi fonse. Pa egzanp la, jan Kena ye la, m devan yon baryè, E m gadyen yon devan yon baryè, e Sony vi parèt, Kenay parèt, m pran Sony sou li. Kounye a la sa pa rasis. Men ras la, rasis la, se lè ou gon diskriminasyon anvè yon moun sou ras li, sou orijin li, sou etnik, gwoup etnik li. Ou konprann? Depi pa gen baz sa yo, m pa favorize w, m sou menm ras avè w. Tankou la, m ap pran egzanp isi a. Si yon black ameriken, poutèt mwen ayisyen, li blaze menm si m menm koulè avè l, la se rasis. Ou konprann? Se diferans la m te fè pou nou yè. Bon, lè se yon deba k ap fèt, gen anpil moun la ki anba deba, ki la, ki anba live la, yo vin la, yo vin aprann. Banm poze w kesyon Wozo, sorry Wozo, banm poze w kesyon. Wozo, e lè w di yon show, yon show, kisa ki yon show? Yon show, sa pral depan. Li gen dwa yon show televize, li gen dwa sa pral depan show a. Ki show? Men m ap di w yon bagay, mwen menm, bon, ok, pa egzanp, Uncle Kendji fè yon bagay, pa vre? M tande yon show kote tout moun ka gade sou YouTube, bagay sa yo. M panse lè w, ok, kilè w ka fanatik yon moun? Ban m poze w lòt kesyon la, kilè w ka fanatik yon moun? Kilè w fanatik yon moun? Fanatik. Men, ou fanatik yon moun, sa plizyè, sa pa fason de moun nan pral rive sou, sa pral depan de moun ki moun nan, an swa. So, si, imajine, si Sony, sa ou gen dwa pa byen pale, ou gen dwa pale, w ap joure moun. Gen moun ki pral renmen w paske w ap joure moun nan. Ou vin gen fanatik. Ou gon moun ki gen dwa pale byen, moun nan di bon moun sa rive sou mwen, li sa li gen fanatik pa l. Chak moun nou menm, sa pral depan de jan moun nan pale, epi li gen jan moun ki, sa pral depan de moun ki pral renmen l lan. Chak moun gen moun k ap renmen yo. Tankou tiktokè sa yo n ap pale la, gen moun, menm si nou pale tout jan w pale, gen moun menm lan, menm si l dwe tout ane a l ap peye kat de kredi l, l ap fèk kare voye kòb ba yo. Egzakteman. Ban m di w yon bagay kolòn, m ap di w yon bagay gran frè m. Abòne, abòne avèk medam yo sou panèl la. Ou konnen nan enfliyansè nou yo, si moun sa yo te renmen pèp ayisyen, ou konn kisa yo t ap fè Wozo? Yo gentan wè nan ki eta nou, nan eta nivo edikasyon nou ba, nan eta nou vin ye la koz rezo sosyo mete ti pèp nou an la. Nou gon pèp la ki tèlman anmè, ki sal, jèn fi, jèn gason, ki tèlman sal. Ou konn kisa m panse nèg yo t ap fè? Nèg sa yo ki gen plis ekout pase mwen menm avè w yo. Ou konn kisa yo t ap fè? M panse si gon cho k t ap fèt, yo t ap fè de cho kote ke yo te ka mete ti pitit ou a k ap leve a, chita devan televizyon kote y ap gade l. Kote l ap aprann de bagay, mwen menm avè w nou pa ka ba yo l, nou pa gen tan pou nou ba yo l. Se sa yo t ap fè. Men, lè nèg la pran 20 moun, 25 moun, li pran yo mete yon kote, kote ke lè y ap joure lòt, y ap pete goumen, y ap fè yon seri de bagay. Men, kisa w atire nan bagay sa? Kisa w aprann de bagay sa? Tande, ban m di nou yon bagay. Tankou ti fi, dam nan ki rele Chessy, wè, li, non, ok, mèsi pou entèvansyon lan. Sa, yeah, ok. Black American ki pale, se toujou nou nan menm ras, ok, m dakò, wi. E tande, lè w pran yon tiktokè tankou nèg Stanley yo, nòmalman yo se yon enfliyansè yo ye tou. Sa k fè sa? Si yo ka enfliyanse w, yo gen kapasite pou yo fè w voye, ou pran kat de kredi, ou voye 500, ou voye 200, ou voye plizyè kòb, la, moun sa se yon enfliyansè. Yon enfliyansè ka enfliyanse w nan kote pozitif la, li ka enfliyanse w nan kote negatif la. Bon, m pa konnen si gen moun ki pale twòp, m ba yon lòt moun pale pase e pa sèl mwen ki la. M pral di w yon bagay. Sandy moute, bay Sandy moute fon ti pale. Non, Sandy okipe, bay se janm vre pale. Se janm vre. Se janm vre ale. Se janm vre gen. Plis sou TikTok pa rapò avèk sa l ap vann sèlman. Paske mwen di w ke se nan Chin ke m t ale nan yon espesyalizasyon medya. Mwen di w ke nasyonalite a, se pa pou di w enfliyansè ki tout kote ayisyen, men ki pa parèt kòm ayisyen, ki pa idantifye yo kòm ayisyen. Mwen di w moun yo idantifye, ki di tèt yo se ayisyen e k ap vann Ayiti nan sa y ap fè a, nan sa y ap enfliyanse a, e ki gon konstant mas dèyè l ki se ayisyen ki pale kreyòl, ki gon kilti kreyòl, oke, ki gon, sa vle di moun sa a, yo di ba yo evalye yon kantite de moun sa yo pou yo wè kiyès k antre plis kòb, e lè y al gade nan kantite moun sa yo k pale kreyòl, ki vann kreyòl, ki vann Ayiti, Egzakteman, yo wè moun sa a pa gon gen bagaj entelektyèl, menm pou yo ta envite l nan yon reyinyon k ap fèt an tèm de enfliyans entènasyonal. Ou konprann kounye a? Wi, mwen kore w ki gen, ki fè, ki pa fè diferans ant popilè avèk enfliyan. Se la anpil moun kòmsi toujou tonbe. Yon moun ki enfliyan, se sa l pote ban mwen e ke m enfliyanse pa li menm, epi m adapte m epi pou m avanse. Kòm mwen wè moun yo vann mo enfliyan an nenpòt ki jan, nenpòt jan yo konprann yo di w entèl jis paske l gen kèk, on 5000 moun ap mache dèyè l, li enfliyan, li sesi. Men kisa l pote ban mwen? E si nou ap fè, si nou ap fè l pi lwen toujou. Manti, ou wè mwen menm? Wozo, gen moun sou TikTok la la, menm lè m pa gon gran paj, menm abòne nan men yo m pa bezwen. Paske premyè grenn bagay la, moun nan vibe li pa rantre sou mwen, e fason lap desann lòt moun avè bouch li, m pa bezwen menm ta gen kontak li kòm follower menm. Alevwa m pa menm gen Enben follower. ok. Sa vle di wè mesye ki te la, wè tankou mesye ki te la, gen bagay ou ka aprann nan men, gen bagay ou ka pa aprann. Kilè, kilè, kilè w abòne a yon moun Marco? Kilè, kilè w abòne a yon moun? Ki se ki, Kòman w abòne a yon moun? M pa kouri dèyè tout bagay. Ou konprann sa m di w? Ou wè mwen menm, m plis renmen abòne a yon moun mwen ka relasyone m avèk moun nan. Lè m di relasyone m avèk moun nan, lè moun nan monte e nan paj li, li pataje live li avè m, depi m pa gen anyen m ap fè, li m pap menm, m pa, depi moun nan wè li annik live, depi m pa gen anyen m ap fè, depi l enpòtan pou mwen, m ap fè l konn sa, e m ap fè l wè ke m pa gen pwoblèm avèk abòne m abòne avè l la. Kilè, kilè yon moun enpòtan pou ou? Kilè yon moun enpòtan pou ou? Oh, oh, anpil bagay cheri, fò m feel ou. Ya, fò m feel ou, fò vibe ou Men kisa, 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 kisa. Sony, Sony, pa fè l konsa, pa tèlman.